Mi siddung and a watch dem. Hey. Mi hear di ghetto. Panda, panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the bando. E bonjou, bonswa, non pa mwen se Désir Mackenson, sa depan nan lè ke w ap gade videyo sa. Tout moun konnen non chanèl la deja ki se Katon The Boss. E pou moun ki fèk ap gade videyo sa, e m ap konseye w abòne avèk chanèl la, ok, e klike sou ti klòch la pou chak videyo ke nou lage, e pou kapab jwenn notifikasyon an. E videyo sa jodi a la, ke m pote pou nou la, e m mize anpil nan wout pou m te pran san m, e pou m te kapab vini avèk videyo sa pou nou jodi a. M te konn lage videyo pi souvan, men kounye a mwen pran ti reta akoz mwen pa gen tan, e lè m jwenn yon ti tan tou, m toujou fè sakrifis lan, e pou m toujou pote yon videyo k ap itil nou, k ap ede nou, e nan domèn enfòmatik la. Dakò? E videyo sa, e jan m di nou an, li gen yon pakèt enpòtans. Ki enpòtans li genyen? Pou ou menm ki se yon imigran, ok? Ou menm ki se yon imigran k ap viv Etazini, e w ap viv Chili, Brezil, ok, an Frans tou, ok? Paske se yon videyo k ap itil ou nan lang, ann di anglè, espanyòl, fransè e pòtigè. Videyo sa, ki avantaj li genyen pou ou menm ki gen yon telefòn smartphone, k ap itilize WhatsApp souvan e ou ta gen de zanmi, ok? Egzanp, ou te ka di ke ou gen yon brezilyen ki byen avèk li, ou gen yon chilyen, yon dominiken, yon fransèz, ok? Ke ou byen avèk li, men nou toujou ap fè ti konvèsasyon, gen ti odyo k ap voye, n ap fè echanj, e audio voice. Ebyen, videyo sa, ki avantaj li genyen? Avantaj videyo sa genyen, li ba ou aksè, ok, e n ap pale w de aplikasyon sa ki rele Transcriber for WhatsApp. Ebyen, ki avantaj aplikasyon sa genyen? Avantaj li genyen, li ba ou yon avantaj kote ke ou kapab pran yon audio voice e ou transfòme l an tèks. Sa vle di, moun nan gen dwa ekri w, li voye yon audio pou ou, men ou pa vrèman konprann sa l di w la, ebyen, si se an espanyòl li voye l, ou gen chans pou tradui audio sa an fransè pou kapab konprann li epi pou fè l repons. E ann di ke li ta voye l an anglè tou, ou gen chans pou tradui l, pòtigè, ou gen chans pou tradui l, pou voye li an fransè e pou kapab konprann, pou pa di si, pou pa di yes, pou pa di no, konprann, e li pèmèt ke ou gen ekilib nan konvèsasyon ke w ap fè a. Ebyen, pou nou kòmanse avèk videyo sa, n ap tou di w sa, e videyo sa, e li pèmèt pou fè tradiksyon nan 40 lang, ok, 40 lang. Sof ke Ayiti pa ladan l, dakò? E Ayiti pa ladan l, men ou kapab fè l pou fransè, e anglè, espanyòl, e pòtigè, e italiano, ok? E nan lang sa yo gen lòt toujou ki pa twò enpòtan, men w ap kapab jwenn sèvis yo. Ebyen la, nou pral balanse pou nou montre w kijan ke pou kapab fè sa san pwoblèm sou telefòn ou. Kote ke ou pral gen yon odyo, ou pral tradui li an fòma tèks. Dakò? Ebyen la, m ap moute sou telefòn mwen la. Jan m toujou konn di l la, ann di ke sa se telefòn ou. E pa bliye, abòne avèk chanèl la, pataje li, like paj la pou ankouraje nou, nou menm pou nou kapab toujou pote plis nouvo tito pou ou. E nou gen anpil tito ki la e n ap travay sou yo pou nou pote pou ou, kote nou pral montre w yon pakèt bagay k ap itil ou anpil anpil, ok, nan domèn enfòmatik la. E vwala la, e w ap gade men WhatsApp mwen la, e men Google Play Store m la, paske se 3 eleman sa yo ki pral montre w kijan ke pou fè aplikasyon, e kijan ke pou fè tradiksyon voice la. E la, e aplikasyon sa, ok, jan m te di nou, li rele Transcriber for WhatsApp. Vwala. E la, kisa m ap fè avan nan etap sa? Ebyen, kisa m ap fè? M prale sou Google Play Store. Vwala. E lè m ale sou Google Play Store, e. Ok, mwen te genyen l deja. Ok, mwen genyen l, m ap dezenstale l. Ok, m ap dezenstale li pou m kapab reenstale li e pou m kòmanse avèk ou a zewo. E m toujou vle lè m ap fè tuto yo e pou moun k ap gade e ki kapab eseye fè l sou telefòn yo tou, epi yo menm pou yo kapab reyisi menm jan ke mwen menm e mwen fè l la. Dakò, ebyen kounye a la m ap ouvè e Google Play Store. Mwen ouvè Google Play Store, m ap tounen dèyè. Ok, m ap tounen a zewo e pou m montre w kijan ke e aplikasyon sa li vrèman enpòtan, kijan ke e fonksyon l ap itilize sou telefòn ou. Ebyen la, e m ap klike nan ba de rechèch lan la anlè a, ok, gade la, ou wè li make Transcriber for WhatsApp. Ebyen m ap klike sou li. Vwala. E ou wè la, li ban mwen li la, ok, m ap klike sou e enstale, ok, m ap klike la. Ok, la, lè m klike la, li parèt an gran, an gran plan, ok. Ebyen kounye a la, e m ap enstale li. Paske se la pou m pase avèk ou avan e pou m montre w tout ti detay ki anndan aplikasyon sa, kote ke ou menm ou pral itilize l, k ap itil ou anpil, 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 anpil. Ok. Pa bliye abòne avèk chanèl la, nou konnen l deja, chanèl la se Katon de Bòs e non moun k ap pale avèk ou an ki se Mackenson Désir, dakò? E la e se kote ke aplikasyon an li gentan enstale. Vwala, e kounye a la nou pral pase avèk yon dezyèm faz. Ebyen m ap klike sou ouvri. Vwala, lè m klike sou ouvri, w ap fè menm jan an tou. Ebyen w ap klike sou wi. Li ba w non, l ba w wi. Ebyen m ap klike sou wi. Vwala. La e w ap gade la, li montre w yon e icône audio. E la li montre ou yon imaj kote ke pou fè e pou kapab pataje imaj la sou aplikasyon an. Ok, la se kote lè ke l ap fè rechèch pou l fè tradiksyon tèks la pou ou a. Ebyen la e ou klike sou tèmine. W ap klike sou tèmine tou. Ebyen kisa ki enpòtan e kote ki make history. History an li menm kisa l ye? La ann di la se e menm jan w te kapab di paramèt an fransè. Ebyen m ap klike nan 3 ti pwen sa yo pou m al montre w kisa ki anndan aplikasyon sa e ou menm ou dwe konnen. Mwen klike ladan, li make setting. Mwen klike sou setting. Ok, la li ban mwen langaj, li ban mwen lang de transkripsyon. Ok, lang de transkripsyon. Ok, e la li ban mwen e lang itilize è. Sa vle di li ban m aksè pou m e chache e lang ke m bezwen an. E m ap klike sou li, w ap wè l ap ban mwen yon lis de 40 lang. Ok, la e ou wè la e li ban mwen yo la. Ok, ou men kote ou jwenn anglè la, men espanyòl anba, men fransè anba, e w ap jwenn pòtigè a jis anba nèt. Ok, w ap jwenn pòtigè a nan blòk sa yo la. Vwala men pòtigè a. Sa vle di li gen 4 lang e nou mete italyen an akonpanye paske gen ayisyen ki pale l. Nou mete 4 lang la ki vrèman enpòtan ke aplikasyon sa w ap kapab e sèvi avèk li k ap itil ou. Si w ta gen yon italyen ekri w, li voye yon voice, ebyen w ap kapab fè tradiksyon an fransè pou tande sa l di w la epi pou fè repons li. Ok? E la e se toujou menm e espas yo, ok, li di w lang e de tradiksyon, ok, la e ban m klike sou li pou w wè efè a. Vwala, e li sou, li montre w la, li sou anglè e fransè. Ok, si w vle tou, ou ka retire l sou anglè an, mete l fransè, espanyòl, fransè e pòtigè. E la, e lè w fin fè seleksyon sa yo, ebyen w ap klike nan ti pwen vè sa, kote w wè gen ti flèch nwa lan. Ok, epi w ap voye l ale. Vwala, e se konsa e li bagay, dakò? E la, li make e opasite, ok, gon kote la li make opasite, ebyen w ap gade opasite a la, ok, opacity, men an fransè yo di opasite, ok, w ap klike la, e w ap wè la 35 pousan, ok, li pa twò enpòtan pou al ladan, ou ka avanse plis, ou ka tounen l, ok, e n ap tounen dèyè. E vwala. E men yon pwen ki enpòtan e nan aplikasyon sa. La yo, yo di w pou siprime la pub. Sa vle di, si toutfwa ou pa renmen, e se yon aplikasyon k ap vini avèk pib, li pa gen gwo pib men e ki pa twò deranjan. Dakò? Paske moun ki fè tutoriel la, e li bay aksè pou pib pase, li menm li gon revni ke l resevwa. Dakò? E la m ap klike sou li pou m montre w. E pou achte aplikasyon sa ki pou anpeche e pib moute sou li, sa vle di e w ap peye yon ti kòb, fòk ou gen kat de kredi. Dakò? M ap klike sou li pou wè. Vwala, e ou wè la, e li di li 3 reais 59, ok? Sa pa twò enpòtan, ann di tutoriel, n ap klike sou tutoriel, ok, li voye menm kote lè ke m te ouvè e aplikasyon an, dakò. E la, e m ap fèmen byen rapid, videyo a gentan ap mache la, k ap pran wout li la, ok. M ap fèmen byen rapid. Vwala. E la, m prale nan WhatsApp dirèk, m ale nan WhatsApp, kounye a la m fèmen aplikasyon an, kounye a m ale nan WhatsApp. E lè m ale nan WhatsApp, e sa se mesaj e moun voye ban mwen. Ok, se mwen k voye mesaj sa yo, ok, sou yon lòt telefòn jis pou m ka montre w efè aplikasyon an. Ebyen sa se mesaj pa m, e mesaj pa w, egzanp, mesaj vokal pa w, ou voye bay yon moun, ebyen pou fè e pataj la, li diferan avèk mesaj lè yon moun voye ba ou. Men diferans lan, m ap klike sou mesaj moun voye ban mwen an. Ou wè la li banm flèch de pataj la. Ou wè flèch sa, 3 ti pwen sa yo, sa vle di ou ka pataje l avèk yon lòt aplikasyon. E ti flèch sa yo youn ki bay agoch adwat, sa vle di ou ka pataje l sou menm e paj WhatsApp ou. Se diferans sa ki genyen. E la map soti sou li, wap wè, m pral klike sou mesaj vokal pam nan, ou wè la li pa ban mwen lòt ti flèch 3 pwen an. Ebyen poum pataje l map klike la nan 3 ti pwen sa yo epi m ale poum kapab jwenn pataj la. Sa vle di diferans sa m te vle fè w konnen l kap itil ou pou konnen kijan ke pou fè pataj yo. Ebyen la e map di ke m pral fè pataj la e sou odyo e moun nan te voye pou mwen an. Ok zanmi w nan m pa konnen e mennaj ou kèlkonk li voye l pou ou ebyen ou bezwen tradwi l. Ebyen kisa wap fè, wap peze dwèt ou sou li menm jan ke ou tap pataje li, ebyen ou prale la nan flèch ki make e ki gen 3 ti pwen an la, ebyen wap klike dwèt ou sou li. Kounya la e wap chache e sou ki kote e ou bezwen pataje l, ebyen m pap pataje l ni sou email ni sou WhatsApp ankò, ebyen map pataje l sou Transcriber, ok, sou Transcriber, ok, map klike sou li. Vwala a e pataje e paj la, abòne avèk chanèl la e pou kapab ankouraje nou menm e pou nou pote plis tito pou ou. E si w ta wè m ap pale yon fason se prese m ap prese paske e minit yo ap mache sou mwen. La li mande m pou m ba l otorizasyon. Se menm jan tou l ap ba ou l tou, ebyen w ap klike sou otorize. E kounya la men kote ke l ap tradwi e odyo a an fòma tèks pou mwen. Ok, nan odyo a kisa m te di? M te di good morning an anglè, ebyen la w ap wè l pral ban mwen, ok, la ok, se an fransè, se pati fransè a ke m pran, ok, m te make je crois en Dieu, ok, ebyen li tradwi l ban mwen, li ekri l pou mwen. Ebyen anvan pou m fè sa, ban m retounen di ankò pou m fè w tande voice la. Ok, sa se, m ap tounen deyò nèt, m ap retounen, ok, mwen ouvè WhatsApp. Ok, m ap fè w tande voice la. M ap fè la anglè a anvan. E sa m te di an anglè a. Ok, li yon ti jan ba, ok. Kote m di good morning, how are you? Ok, nan premye voice anlè a, ebyen, m ap kopye l, ou pral wè ke m ap pral voye l e sou aplikasyon an, w ap wè l ap make good morning, how are you? Ebyen, m ap klike sou li la. Mwen klike. Good morning, how are you? Ok, gade la, l ap telechaje l la pou l fè tradiksyon an. Vwala, li fè li, ok, li fè good morning, how are you? Ebyen, e si m ta di good morning sa, egzanp, w ap pale avèk yon Ameriken, li voye yon voice ba ou, an anglè, ebyen, ou pa tande sa l di, ou pa konprann. Ebyen, lè w fin fè tradiksyon sa, kisa w ap fè? W ap jis klike nan A sa, kote w wè ki gen A a, ok, w ap klike ladan l pou kapab mete l an fransè. Ok, la li voye l an anglè ban mwen, ebyen e m mete l an fransè. Ok, li tou sou fransè a, ebyen m ap klike sou tradwi. Vwala, w ap wè l make bonjour, comment allez-vous? Vwala, e ou wè l la, li make bonjour, comment allez-vous? Ebyen, e si m ta di ke m ap pataje mesaj sa, ebyen, m ka fè kopye, m klike sou sa, sou de ti kare sa yo la, ki se ikon kopye a, kopi a, ok. E la w ap gade, sa se kote pib yo ap pase ki pa twò deranje m. E vwala, si m ta vle pataje l avèk yon lòt aplikasyon ki pa WhatsApp, ebyen m ap klike nan 3 ti flèch sa yo. Jan m te toujou di nou an, gen yon diferans de pataj. Vwala, ou wè la, li ban m aksè a plizyè lòt aplikasyon. Ok, se pa sa ke m bezwen. Ebyen la, m ap soti deyò. Ou wè la, sa se lòt pib ki genyen. Ok, m pa bezwen pib sa yo. Ok, m ap retounen kounya la pou m al fè w tande e pou m al fè w viv lòt aplikasyon ki an fransè a. Aplikasyon sa ke nan kisa m di ladan l, mwen di je crois en Dieu. Ok, e m ap pral kopye li, m peze dwèt mwen sou li, epi mwen ale nan flèch sa, ok, sa m vle di pou fè pataj avèk lòt aplikasyon an, m klike sou li. Vwala, epi m ap klike sou transcriber, ok. Mwen klike sou li. Vwala, l ap fè telechajman an. Vwala, e ou wè la, li make je crois en Dieu. Ok, e jan m te di w la, e m swete w te renmen aplikasyon sa a, ke l t ap itil ou anpil. Ou menm ki poko pale espanyòl byen, ou menm ki poko pale anglè byen, ou menm ki poko pale pòtigè byen, ebyen, aplikasyon sa a, l ap pèmèt ke ou menm ou kapab fè tradiksyon yon voice, ou ta gen yon zanmi, yon mennaj kèlkonk kèlkonk k ap viv an Frans, k ap viv, sa ka rive, wi, Ayisyen pale fransè, men e pa tout Ayisyen ki konprann fransè. Dakò? E jan m te di w li a, li p ap ba w aksè pou fè tradiksyon kreyòl paske li pa konnen langaj kreyòl la. E rete abòne avèk nou e pataje paj la, mwen m ap fè plis rechèch toujou pou m kapab jwenn aplikasyon k ap pèmèt ke ou fè tradiksyon kreyòl la. Ann di ke ou ta chita avèk 10, 15 zanmi, ebyen yon moun ekri w, ou pa vle l tande konvèzasyon voice ou, e ou pa bezwen ap bese volim, pou w ap mete kò w sou kote, w ap vire dèyè kay, ou konprann, ou mete w pentad pentad nan langaj kreyòl la, bon nou konnen l deja, e ou kapab jis fè sa ke m moutre w la la, w ap kopye voice la, epi w voye l nan aplikasyon an, ok, ou voye l nan aplikasyon an, ebyen l ap fè tradiksyon an silencieuse, ok, w ap jis tande, w ap jis wè tèks moun nan voye ba ou an, nan voice la, epi kounya la ou menm w ap kapab fè l repons alekri san ke pèsòn pa bezwen konnen. Si yon moun te voye yon voice ba ou, sitou nou konnen Ayisyen renmen fè ti jouda yo, sa ka rive w nan zen. Ou konprann, fò n bay ti blag tou, ou konprann. Ou gen dwa chita kote yon zanmi la, epi yon lòt voye yon mesaj ba ou, men mesaj li voye ba ou a, men zanmi an pa gen dwa tande l, si l tande l, ou nan zen, ok. Ni moun ki voye l la tou, li nan zen, enben pou evite sa, ebyen kisa w ap fè, w ap jis kopye voice la, ou pa bezwen ap di, ou pa bezwen voye voice ban mwen non, entèl la. Konprann? E m konnen nou wi, e fò n ri tou, ok. E sa ou pa bezwen di l, jis w ap jis fè sa pou fè paske ou gen yon entèlijans nan domèn kòman pou itilize aplikasyon WhatsApp, Transcriber for WhatsApp. M ale, m pa rete, abòne avèk chanèl la pou kapab jwenn plis. Si w pa abòne, m p ap ba w manti, ou deja.